Alo, alo, paran m yo, se Miss Jérôme Sévère ki vin avèk yon lòt videyo kote ou pral aprann kijan pou ou fè yon randevou doktè nan lang anglè. So, se videyo sa a kote, wi, ou dwa pa gon doktè ki ayisyen, ou dwa gon doktè ki ameriken oswa yon lòt nasyon, ke ou ta renmen fè yon apwentman pou al wè doktè an. Apwentman an dwa pou pitit ou, dwa pou manman w. So m fè videyo sa pou konn gon ide ki jan de konvèsasyon ke ou fè avèk resepsyonis an pou w ka wè doktè an, ki jan de kesyon li poze w pou w ka wè doktè an. An nou ale. Pa bliye ke lè nou ap fè menm videyo sa, nou ap use pou jèn yo, si w gon timoun 18 an, 19 an, kite l gade videyo sa tou, konsa, si w bezwen l fè apwentman an pou ou, li konn kijan pou l poze kesyon e pou l konprann sa y ap mande l lan. Ok? Ebyen, pa bliye pataje avèk videyo sa avèk zanmi ki bezwen, ou dwa pa bezwen, pataje avèk zanmi ki bezwen, pataje l a moun ki nan legliz ou, nan kominote an. Epi tou, pa bliye, gade li plizyè fwa pou ka konn kijan pou fè konvèsasyon yo, pou ka di yo byen, paske sonje byen mwen di nou pou nou konn anglè, se pratik pou nou fè. Pratik pou nou fè. So fè pratik lan, gade plizyè fwa, repete, fè de twa slide alafwa, fè yon moun pratike avè nou. Konsa pou nou konn kijan pou nou fè apwentman. So pa bliye, subscribe sou chanèl lan oswa abòde sou chanèl lan. Lè mwen fè videyo, fè ti kòmantè pou m konn si videyo an ede nou, konsa pou m ka fè lòt videyo. Ebyen, an nou ale. Alright, so vokabilè words. Mo vokabilè ke w ap tande lè w rele doktè an, ou ka di appointment, appointment, apwentman, doctor office, se sa w tande moun nan di, Doctor Jones office, wi, receptionist, receptionist, receptionist se moun ki reponn telefòn nan, se pa doktè an ki reponn telefòn nan, se receptionist lan, se resepsyonis lan, patient, patient, that's you, se ou menm, pasyan, schedule, orè, oswa lè, time, lè, visit, vizite. Hello, this is Doctor Sue's office. How can I help you? Hello, this is Doctor Sue's office. How can I help you? Alo, se ofis Doktè Seuss ofis, kijan m ka ede w? Hello, I would like to make a doctor's appointment. I would like to make a doctor's appointment. Mwen ta renmen fè yon apwentman pou doktè a. Sure, what is your name? Sure, what is your name? Sure, kijan w rele? My name is Gregory Smithy. Gregory Smithy. My name is Gregory Smithy. Spelling is G E O R G Y. Last name is S M I T H Y. What is your date of birth? What is your date of birth? Ki dat de nesans ou? Ki dat de nesans ou? My birthday is 03 30 1920. My birthday is 03 30 1920. March 30, 1920. Fèt mwen se 03 30 19 20. 1920. My birthday is 03 19 03 30 1920. Fèt mwen se 03 30 1920. Fèt mwen se mas 30 1920. My birthday is 03 30 1920. What is the reason for your visit? What is the reason for your visit? What is the reason for your visit? Pou ki rezon w ap vizite? Pou ki rezon w ap vizite? I need a checkup. I need a checkup. Mwen bezwen yon checkup. I have a fever and a cough. I have a fever and a cough. Mwen gen lafyèv e m ap touse. I have a stomach ache. I have a stomach ache. Mwen gen yon vant fè mal. Okay, when would you like to come in? Okay, when would you like to come in? Okay, when would you like to come in? Ok, ki lè w ta renmen vini? As soon as possible. As soon as possible. Pi vit ki posib. Next Monday. Next Monday. Lòt lendi. Tomorrow morning. Tomorrow morning. Demen maten. We have an opening at daytime. We have an opening at daytime. At 3 o'clock. Mwen gen yon pozisyon ouvri pandan lajounen a 3 zè. Does that work for you? Does that work for you? Èske lè sa a bon pou ou? No. Do you have another time? No. Do you have another time? Non, ou gon lòt lè? Oh, yes, that works. Yes, that works. Oh wi, lè sa bon. Okay, you are scheduled for tomorrow at 3 o'clock. Okay, you are scheduled for tomorrow at 3 o'clock. Ok, mwen mete apwentman pou demen a 3 zè. Okay, you are scheduled for next Monday at 9 in the morning. You are scheduled for next Monday at 9 in the morning. Ou gen schedule ou pou lòt lendi a 9 è di maten. Okay, you are scheduled to come in March 15 at 3 p.m. You are scheduled to come on March 30th at 3:15. Ou gen pou vini March 30 a 3 zè 15. Thank you. Thank you. Do I need to bring anything? Thank you. Do I need to bring anything? Mèsi. Èske m bezwen vin ak yon bagay? Please bring your ID and insurance card. Please bring your ID and insurance card. Silteplè, vini avèk idantite w e asirans, kat asirans. Okay, thank you. Okay, thank you. You're welcome. See you soon. You're welcome. See you soon. Pa gen pwoblèm. N a wè. N a wè. Thank you for watching. Mèsi dèske nou te gade. Ankò, fè ti pratik konn kijan pou nou reponn kesyon yo, pou nou pote atansyon a kesyon moun nan ap reponn nou an, poze nou an, konsa pou nou menm pou nou ka reponn baze sou sa moun nan poze w lan. Ok, ebyen se te sa Miss Jerome te gen pou nou. À bientôt.